pat la voye yon ti bòz pou mwen la baz? Ou sou pòs min wap mande bòz min. Frekan ou frekan, ou konn bòz, ou konn chèf la gen bòz nan menl la? Ou bezwen bòz ou al achte bòz ou deyò a min. Shit, fòm met kontwòl la la byen men, paske nèg yo, nèg sa yo la papa, m sot kite ti mafya sa anba a man. Depi lè m fin tiye ti mafya m pa alèz non papa, ti mafya sa genlè gen dyab sou li, nèg pa l toujou sa pa nan kaka non papa. Fòm met kontwòl sou nou mafya, sere bòs la byen nan ba a papa, m konn ou pap fè bagay grapyay non. Wap vin plenyen bay moun men ou touye nèg men nèg gen dyab men sa w fè pou sa ou pa gen dyab tou menm. Bagay sa map fè chèf la fout yon bal sou do pye pou enbesil pou lach. Gade misye frekan mesye, m ka vide atè la, mafya, konnen m pa janm nan kaka a moun menm menm. Ou konnen m pa janm nan kaka a moun frè, sa poko dèyè papa m fon bagay nan lestomak ou anba wi men. Chèf on bòz m di w di pou misye voye mwen men, ou konnen men bòz mwen menm depi m leve fòk fimen bòz mwen men. M di misye di voye bòz la mwen misye ap pale anba kèk kaka men. Mèt kale kò wi bòs la, m ap bò sekirite deyò a la bòs la. Bòs la m poko manje tou non bòs la, wap jere sa ok. Bonjou, ou menm toutan wap pale de yon bagay manje. Non m pa ka fonksyone menm non bòs la, oh man non bagay sa non menm papa, poukisa m rantre nan bòs la menm nan pa pou kòb menm. Oh sa misye ap di wè sa la misye wap mande wè sa pou kòb menm. Sa w gen map tire sou w menm m pa gen zam nan men mwen oh. Bòs la pale avèm bòs la papa, pale avèm bòs la, li pa bay pa de mwen pa ka fè fòt non bòs la. Bòs la mèt pa la ti gratè sa tande papa. Se ti gratè li m ka vide l atè avèl. Manti mwen, manti bon konnen m gen dyab sou mwen tou. M pa ka pale avèw wap leve men. Eskize m bòs la m pa konn. Frekan misye anvi pete w chèf la, misye anvi pete w, pete l anvi pete w. Sa gen lòt cho pran. Frape tèt misye nan mi an. Sa gen lòt cho pran bòs. M pa renmen bagay sa yo nan ou non. Avè si m konnen m kite pizza ti misye anvi touye w, wè l anvi touye w. Si w renmen ede kò w m ap frape tèt ou nan mi an. Ah di wap pase m nan ras misye a. Non m pap pase w menm tou poze w. Se frekan anpil papa. Oh, ou gen gad pase misye a men. Ou gen gad pase misye a? Oh. Bon visye w ye wap kriye pou kòb chèf la menn. Map pale mesye. Chèf la e konsa misye ye menn. Misye ap toujou fè bagay fokès. Banm lòt map pete misye deja la. Apa nan sa bòs la. Si sa te rete ala di la lè m te vide piti a. Di la nan men piti a l te ye, piti a pa wè wouj la. Piti a pa la m pa konn ki bal pou gentan pa di sa non men. Oh. Sa zam nan pran se pa yon bali papa. Zam nan pa yon bal men aprè mal nèg yon bal pa gen bal pa gaspiye non. Men ni men, men ni e sak pa bon an wi. Kounya la, nèg la fin jwenn yon farin, li lage bal la nan menm li pati. Li lage bal la nan menm li pati. Lè w ap byen gade vre mesye, pou yon farin ki nan eta. Wi, antre non. Oh, kòman w ye ti pikan? Apa e ou tonton? Pitit mwen, pitit mwen. Chita non tonton, men. Ou pa BF? BS? De maten, de maten m pa wè misye. Yo di ban m 3 jou depi m pa wè BS wi. Chita, chita, chita. Men ti pikan, ti pikan mezanmi oh. Sa k pase menm tonton? Ti pikan, m manke mouri wi ti pikan. Akoz de bagay BS la, m pa janm wè l, m panse nan vakabon li ye nan bouk la wi. Non BS la, li pa nan vakabon. Ou konnen gen yon bagay yo k ap pase nan bouk la menn, depi yo wè jèn gason sa yo, ti pikan, ou konnen sa y ap fè yo. Non, m konn bagay sa vre, men misye pa nan vakabon, misye la. Sa w konnen m vin regle la ti pikan? M konnen ou menm k ap di m. Ou pa wè malèt misye anndan m mwen? Kòman malèt misye? Sa pou fè malèt la? M p ap kite ti bonòm nan la ankò, m pral a ti bonòm nan wi. Ou pral avè misye? M pral a ti bonòm nan ti pikan, paske si m kite ti bonòm nan la ti pikan. Ti bonòm nan ap tiye m. Bon, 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 ok, sa vle di la, ou vin dèyè nèg la la, menm papa m ou pa mete okouran ou vin dèyè nèg la. M te rele papa w, m pa t gentan jwenn li, men m panse papa w la wi. Kòm papa w pa la, m ap tounen vin kot papa w. Fò m al a ti bonòm nan ti pikan pou m al ranje bagay tè yo avè l paske granmoun m ap granmoun, ou konnen kò a pa bon. Ou pa konn kilè m prale. Fò m gentan moutre l tout tè yo m gen nan bouk la. An e poutèt sa w vin dèyè nèg la la? Non ti pikan, poutèt bagay vakabon, vakabon. Gen bagay nan lari a kounya depi yo jwenn a jèn gason, yo pa nan rans avè yo. Men ni men, nèg la lakay li l alèz byen pwòp la, l alèz byen pwòp. Ou vin dèyè la, talè la l ap mouri la, w ap tande. Ti pikan, m te tande w ap pale yon bagay pandan m ap vin la. Kisa w te tande m ap pale la? Depi lontan w tripotay? A pa tripotay pitit mwen, fò m pale avè w, a pa pitit mwen ye. Non m pitit ou men, men m pa ka. Fò m pale avè w pitit mwen. M pa ka vin non. Paske lè ou menm avè BS vin nan bouk la, de vakabon n ap fè dezòd. Ebyen pa anyen, e vwazin k anba a ka cho farin kounya la, li te vin la t ap esplike papa m farin nan pa bon, e pa anyen non. Ti pikan veye zo w. M tou e pa anyen monchè, eben, e pa malèt la vin dèyè. Malèt la vin dèyè. Eben, m ap pran malèt la pou ou. Ay, se sa pa bon non ti pikan. Sa yon valiz pa mache pou mwen. Se sa pa bon, se sa pa bon ti pikan. Yon valiz pa bon. Ou mèt ret deyò, ou mèt ret deyò paske depi nou tonm malfektè m p ap kite w met nan. A pa pran sa menm ti pikan. M ka pran bagay nan tèt ou la wi. Granmoun bozo tande. M ka pran bagay nan tèt ou la ti pikan ou konnen m pa dous. Nou mèt poze n nan jou a yo la m gen yon pakèt bal k ap vin la. E sak fè a n ap gen nouvo zam. Men lè m di w la vle di mèkredi la. Wè, sa vle di misye jwè m di bon misye wè baz la, li pa kòm sa. Baz la gen kòb. E fò nou poze nou, sa vle di fò nou konn kijan nou pral itilize kòb la. Nou konnen, m abitye fonksyone avè nou, m abitye ban nou kòb. Sa vle di wè bagay kòb la, Liliane ap rete ap fè pakèt bri, di nou sa k di yo grangou, sa k di yo gen kòb. Misye k visye, misye k ap di li grangou. Bòs, ou konnen fò m fimen, bòs. Ou konnen m alèz ap fimen, m konnen. Se pou kòb m ap ban nou kòb. Sa vle di poze nou, poze nou pou m met bagay la men nou tout. Ou konn sa m di nou an? Apre sa tou mesye. Apre sa ban m di nou. Ou konnen m te touye youn nan nèg yo. Respektan. Depi lontan w malfektè. Depi lontan. Ti pikan, ti pikan, m ap pran w pou tande ti pikan. Ban m malèt mwen m ale. Kounye a la nèg la la vin pwòp ou vin dèyè l. Lè ti bray la vin la ti pikan, di ti bray la konsa m ap tann li lakay la. M ap di l sa pou ou. Paske nou e de vakabon nou ye m p ap kite nou viv ansanm. M ap di l sa pou ou. W a salye papa m tande frè m. Wi, wi. Men e sa k pwoblèm nan wi. Men li, nèg la la byen pwòp wi. Kounye a l vin dèyè l. Bon sa k fè misye vin dèyè nèg la la. Piga e bay farin sa non. Misye ka tande fè misye vin dèyè nèg la non mesye. Kounya la map pi alèz, map pi byen manje avè bagay kounya ti sa men tout manje misye ap pou mwen, avantaj pou mwen. Sa vle di mesye aranje nou, aranje nou. Nou wè lòt de grenn ki rete a, bòs la avèk lòt sòlda l rete a. M ap pran l, m ap pran l. Bondye dani menm m ap fè grenn grenn li fè griyon nan asyèt kay kay fanm nan wi. Misye frekan wa wè mwen misye ba misye gagann li fre. Sa pa pou den papa. E dèyè djed la m te ye. Djed la, djed la, djed la. E chèf la k pa ban m lòd m te pete m ta gentan mete misye avan wi. Ou wè apati de jodi a, ou wè apati de jodi m kwaze nèg yo, n ap gre grenn yo nèt. Poze nou plat, n ap kraze nèg yo nèt. Nou tande sa m di nou an? Sa vle di rete tèt frèt, rete tèt frèt. M pral mete kòb lan men nou pou nou fonksyone epi pou nou atake nèg yo. Nou fè bagay menm, pa di yo anyen. Bon ti, bon ti piti menm, sa pa anyen menm chèf. Poze baz, poze. Pa anyen. Rele misye tande, rele misye. Rele misye, ok. Nèg bèl la t rele nou la non. Pran apèl la pou wè chèf la. Aranje la ok. Ou konnen menm si m ap pale osi fò n aranje n. Yo! Fè sa. Moun ou pa konnen an frè k rele w. Konn sa m ap di w baz? Wè la, wè di mwen w pran an frè. A tout lajan w nan frè. W ap wè m pral dèyè l nan men w nenpòt fason ande. Wè sa k pi bèl la menn? Wè sa, wè sa m pare pou ou pou w konnen ande frè. Sa k pase w menm? Sa w ap fè ak sa menm? Wè inosan w tiye pou mwen an, ou di e inosan l ye, li pa inosan, e gèp mwen ou tiye. Wè lòt bwa dwat ou kite a, e avè l nou pral sakaje w tande. Ou konnen sa pa chalè monchè. Sa pa chalè. A vle di. Sa k bay pwoblèm chèf la di misye pote boure. Ban m di w. Tout nèg sa yo papa m nèg sa yo anpil la wi. Non ban m di w. Si w santi ou pa t vle pèdi dil la e ou pa t vle pèdi sòlda w ou te pèdi a, ou gen yon grenn bagay w ap fè kounya. W ap rive sou mwen nan baz la kounya pou w vin sere ranje w ban m pete bouda m pou w. Mache kontan ansanm avè w, sa w ka fè m menn? Bon gade nèg la ye Mwen ti bebe w ye menn. Se bann lach dèyè yo ap kache voye bal sou nou. Yo wè menn. Ay kache, e pa tout kò wi. Pete bal. Pa nan bagay kache voye bal monchè. Men pou m byen di w sa, wè, sa w pa konnen m ap rive sou w tande menn. M ap fout w operasyon. E mwen k doktè a. Enben oke, pa gen pwoblèm. Nenpòt lè w vle rive a, nèk rele m, di m konsa ou sou mwen epi m ap aranje m pou ou. Oke menn? Enben oke, pa gen pwoblèm non. Koupe apèl la menn, koupe apèl la nan figi misye menn. Gratè nèg yo ye frè. Wè baz. Sa w ka fè yo frè. Wè m ap rive sou nèg sa yo menn. Sa m pral fè menn? Wè zam mwen? Zam mwen pa bebe ankò menn. Wè menm si m pran nan zong, menm 13 cheve m touche, mò. W ap wè. Kite yo fè sa yo vle non. Non m gen nèg m ap ret, m ap voye nan baz, nan baz la frè. Wi, M pral akonpli, m pral met nèg yo ban m ba w yon kòb wi menn. Enben o. Nan lè fini w a ban mwen l bro. Nou plen kòb nou menm. Ou pa te bann ti grapyay pa menm gen lajan. Mwen pa ka lèd devan yo monchè. Pa menm gen lajan. E bon wè n kanpe pa bout tonton wè kanpe. Men bon e djòl li. Ou wè sa? Wè lè m pran l. Nan djòl m ap ba l. E randan devan l nèt. M ap rache tout nèt. A bouda zam mwen. Fè l kite. Pozo. Wòs gwo nèg li. M konnen sa pa yon pwa pou nou non menn. Sa pa yon pwa pou nou menn. Ou konn jan m di w menn. M pral nan bouda yo wi. Nèg yo te gentan fè plan pou nou. M pral nan bouda yo wi mwen menm. Ou bon m di w sa. M ka ale pou kò m mwen menm. A m konnen sa monchè. M ka ale pou kò m. M ka fè sa. sot di m nan mesye? Bwa kale, bòs la. Ou wè sa nou renmen an. Eben, se bagay sa m ap di nan la wi. Sa pa nan men nèg yo. Eben kounya, eben kounya, m gon grenn bagay m ap fè. M pral lave lè a nèt. Bòs la, n ap touye nèt, n ap touye kay nèt. Nou pral fè operasyon san pitye nan zòn. San pitye. Nou konn sa k rele operasyon san pitye a? Byen chèf. Isi nou ap fè isi? Rache moun. Operasyon kisa? San pitye. Operasyon san pitye. Sa vle di tout moun se men nou raboure. Bwa kale. Ok? Wi. Sa k pi rèd la, m ap pale a bal, sa w konnen l di m? O, yo te vin ak zam, kounye a y ap vin a manchèt. Sa n pa fè ladan yo? Ti bagay manchèt. Se sa n ap chèche, se sa n ap chèche manchèt la. Ou wè sa m di nou an? N ap lave lè a lan men yo. N ap fè operasyon san pitye nan zòn nan nèt. Bwa kale. Rat mare. Mwen menm de zam sa nan menm misil mwen pa fè menm. Tande m tande bal mis ba mwen menm m ap Pa pale, pa pale. N ap fann bouda tout avèk tout moun ki nan zòn pase di l la m pa pè di. Oh jan jan nou di pou di sa nou. Paske ou te konn nou te gen kondisyon nou, n ap pran kòb, n ap pran dil. E sa k fre a kounye a la, n ajoute ladan l, nou pran kòb, nou deja pran kòb, nou pral pran dil la e n ap pran tout nèt. Ok mesye, sa vle di ti bagay sa yon kolonn ti bagay piti mwen ye. Ou wè? Ou wè sa w wè gen dyèt la? M ap koupe dyèt la nèt. Avan m di misye, avan m tiye misye, m ap pran yon boul grenn li tou vivan. Ok, gade, gade, non, gade, m ap, gade, m ap koupe dyèt la a kout bal. Bòs mwen konnen nèg yo bagay anvi men si yo pral repoze a men epi n ap bay kontwòl la nou menm nou konnen depi nou pa konn kilè nèg yo ap vin sou nou. Epi apre sa mesye lòt bagay mesye m pral fè yon ti evolisyon anndan bagay diskisyon nan toujou ap fè bri nan tèt nou an. Men nou jwe tout bagay chèf, ou konnen kounye a nèg yo n ap tann la. Ou wè ban m di n si e vini pou m vini pou m frape zam nan nan tèt nou chak m ap vin frape. Nou jere sa chèf. Ebyen ok mesye. Jwe m di n nan mesye met kontwòl. Wè nan bò la bò. Wè la djèt manman w.